Depi pèp la pran mouvman, anpil moun adere bay eko avè l, jis pou yo gen senpati pèp la. N ap fè menm bagay ak politisyen k ap bay pèp la manti ke yo pral fè 10 pou yo si yo vote yo a. Se menm bagay la n ap fè. Nou konnen anpil nan nou k ap pote boure nan kesyon ni kanal, ni bra kale, sa fè nou n ap regle se senpati n ap chèche pou yo jwe mizik nou, pou yo tande mizik nou. An reyalite, nou pa gen kras konviksyon vre. Se djòb li l ap fè. M ap adrese m avèk kominote ayisyèn nan, atis nou yo an patikilye, e fòk nou rejwenn kominote a nan Wanament pou nou pote sipò sa nou genyen. Pa koute ti bandi, ti vagabon k ap pale rans. Pa bay avèk kras enterè. Paske la a jodi an, ekip T-Vice lan ki pa janm di yon mo, ekip Kay la ki pa janm di yon mo, m ap fè yon apèl avè nou. Ekip Vibe lan, ekip Harmonik lan, ekip Gabèl la, ekip Disip lan. Bon, Gazzman nan gwo difikilte la a. E Gazzman gen anpil pwoblèm l ap rezoud la osen de benn nan. Zafèm ki fè yon pòs devan dèyè san ke yo pa rejwenn kominote a ki plen kòb nan men nou nan moman an. Pa tande Ti Guy k ap pale epi pou nou pa rejwenn peyi a. Peyi a bezwen nou. E nou pa bezwen swiv nan moun k ap bay konbyen milyon. Moun k ap bay konbyen 100, sa nou gen pou nou pote l ale. Paske n ap fè plis ke yon kanal. Nou bezwen 3 kanal ankò pou fè nou 4 kanal. Nou bezwen kanal pou tout plenn yo awoze, pou peyi an pwodui, pou tout moun ka gen yon fasilite pou yo viv lakay yo. Kounye a nou pral bezwen sekirite, paske nou gen sekirite vant lan. E bagay ki di anpil wi. Pou leve yon maten, mwen pwoblèm sa m rezoud li depi 15 an. John pou leve yon maten, ou pa wè anwo ou pa wè anba. Timoun ap kriye, grangou, e sa kòz ke lè yon moun Ayiti fè yon apèl, e pa blofè non, m gen yon bann blofè la a, m gen yon bann ti vòlè la, ti vagabon ki kontinye aprè e nou fin debloke kòb lan pou kanal lan, k ap ekri m, Dadou, fè sa pou limanite, fè sa, e non, pa ekri m nan bagay sa. Lè yon fanmi, yon pwòch, yon moun ke nou rankontre, ta pale pou l di ke li gen pwoblèm, sa p nan pòch mwen, m ap separe l. Men fò m kite yon bagay tou. Èske w konprann? Ou pa ka bay tout sa w genyen, John. Ou konprann? Ou pa ka bay tout sa w genyen. Si w genyen yon 20 dola nan pòch ou, yon moun ki dan le bezwen, ou menm ou gen lòt ti espwa ke w genyen, e ou bay, ou pouse l yon 10 ladan l. Oubyen w di ba l yon 8, ou di l jere sa. Paske, kesyon de mizè, grangou. Yon moun ki leve maten ki pa gon pen. Gen moun ki, li konn 5 è nan peyi a la nan moman n ap pale a. 1 pa gen travay nan peyi a, pa gen fanmi ankò, pa gen paran, tout demisyone, peyi a pa pwodui, pa gen anyen kòm responsabilite, menm yon kote yon bon kantin pa genyen. Donk moun peyi a ajenou. Ayiti ajenou. Donk si peyi an kapab pwodui, chak moun omwen ti mamit diri jodi an, si pwodiksyon nasyonal la gen plis diri, alò te m tou fè pwomosyon sa pou Jakito, nan Latibonit, nan Wanament, n ap pwodui diri. Donk omwen moun nan gon pla de rezistans ke l ka gentan pran. Gen de lè w manje, ou pran yon bagay pou w ka kanpe. Men ou pa ka kanpe paske feblès, se sa fè gon bann Ayisyen la kounye a, nou mouri bonè paske nou soufri grangou, yon gwo maladi. Lòt Ayisyen te konn dire plis wi atravè lemond, e pèp ki te plis dire wi. Men jodi Ayisyen mouri pi bonè paske nou soufri. Nou soufri timoun, m wè yon ti jèn 12 an, 14 an ou 12 an, ki nan kanal la, li di w ke kanal sa se avni l. Li konn sa l di a, sa di yon pakèt bagay wi. Donk, nou pap koute blofè nan kalib, nivo sa ke Guy reprezante. Guy son blofè. Nèg sa yo pa gen konsepsyon, yo pa gen konviksyon. Lè l fè sòti sa, li fè l o pwofi de pòch li, pa bliye, pòch li ka gentan gon pil bagay ladan l. Gen anpil nèg la jodi an k ap sèvi peyi an o sèvis de la Repiblik Dominikèn. Alò, anpil moun k ap pale ki poko konprann e defini sitiyasyon sa a, kesyon Lèzetazini ki koz Ayiti pa devlope pa vre. Danje nou anfas nou se la Repiblik Dominikèn. Ayiti gen plis posibilite si dan le ka, si dan le ka ke nou vin ap pwodui, nou gen sekirite nan peyi an, nou vin gon stabilite politik pou ke nou deranje sa ke yo menm yo reprezante sou kote a. E se menm on vwazen ki bò kote w Pou kay li an rete bèl, fòk ou toujou rete nan fatra pou yo wè gen yon bèl kay la. M konn si w konprann. Lè l fè dimanch maten, depi l onzè w wè plim poul gentan ap jete nan bò lari an. Se di y ap boule poul. Pou w pa, pou w toujou wè l ap manje poul a bon makawoni, fòk ou menm ou toujou nan fatra. Se konsa nou gen yon pakèt dirijan nan peyi an, y ap travay pou la Repiblik Dominikèn. Pou yo toujou kenbe Ayiti dan la mizè, dan la.